Si w ta gen pou w dòmi toutouni avèk yon moun, kiyès li t ap ye? Harold. Kounya nou sou plumen. Kòm tout moun konnen deja, Tony Mix se yon moun ki gen gwo bouch. Daprè ou menm, konbyen santimèt ke bouch ou mezire? 12. Oh Bondye papa mwen mèt chemen. Dread ki nan tèt ou yo, èske se vrèman alonj medam yo ou kòde ladan yo? Wi. Sèl bagay m twouve w sangwen anpil. Fanatik kouman nou ye? Pa bliye w sou chèn pa w la ki se Tape 728. Alò si w fèk vini sou chèn nan nou swete w byenvini. Men si w te la deja, n ap di w bwa kale pi rèd paske nou tounen avèk menm ti travay lan. Nou pase di w ke nou gen yon gwo DJ anndan kay la avèk nou ki se Tony Mix e nou swete ke w ap kontan genyen Tony Mix nan kay la avèk nou nan yon entèvyou. San nou pa pale plis, nou pral ateri dirèkteman nan entèvyou a. Nan ki ane Tony Mix fèt? 13 février 1983. Bwa kale! Masisi avèk DJ, kisa w pi renmen? Youn ladan yo. Sa w di m la a? Si w ta gen pou w dòmi toutouni avèk yon moun, kiyès li t ap ye? Harold. Kounya nou sou plumen. Kòm tout moun konnen deja, Tony Mix se yon moun ki gen gwo bouch. Daprè ou menm, konbyen santimèt ke bouch ou mezire? 12. Oh Bondye papa mwen mèt chemen. Dread ki nan tèt ou yo, èske se vrèman alonj medam yo ou kòde ladan yo? Wi. Sèl bagay m twouve w sangwen anpil. Nan tout moun ou eseye fè masisi deja, kiyès ou wè ki gen plis vibe e ki pi fò nan domèn nan? Chak nèg gen vibe pa yo. M panse ke chak nèg fò nan stil pa yo. Ou sangwen. Se jodi a m wè w sangwen. Èske Tony Mix gen figi di vrèman? Original. Yè plip plip. Wi ahh. Lè w t ap travay nan bwouwèt la, konbyen kòb ou te konn fè chak mwa pandan 1 an? 1500 dola chak mwa pandan 1 an. Ah ok! Èske Tony Mix fidèl ak madanm li? Wi. Ou sur? Èske w ka rele l pou nou la kounye a pou fè yon ti pale avèk li? M jis pap fè l pou evite. Men a kiyès ou t ap travay avan w t ap frape nan bwouwèt la? M travay avèk Shassy. Travay fòtif. Si yo ta ofri w 200 000 dola US avèk yon bib, kisa w t ap pran? Labib. Mezanmi! Nono gad on sezisman! Ba nou 3 atis ayisyèn ke w ta renmen manje rès yo chak jou. Florence, Blondine, Rutshelle. Ka toujou ap manje nan kay moun. W ap chavwa. Tony Mix, 2 fwa 8, kisa l egal? 20. Ou te prete tenis yon atis e ou pa t janm bay li. Kiyès li ye e nan ki ane? E Wendyy li depi an 2010. Mezanmi j'ai perdu le do de ma clarinette. Madanm ou, mennaj ou, manman pitit ou ak Mendel. Kiyès ou pi renmen? M jis pap bay li pou evite jalouzi. Mwen aprann ke ou gen yon mayas nan pye w ki pa janm fini. Konbyen kòb ou depanse ladan l deja pou fè tretman l? 1 milyon goud. 2000 goud, 100 000 goud, 1 goud, 20 goud, 100 goud. Ak kiyès ou te bare madanm ou lè l t ap twonpe w la? Bob Kayou, Donald Guerrier. Pa gen deba sou sa. Daprè ou menm, kisa Kolonèl reprezante nan etchenmay la? Komedyen, ransè. Depi m jwenn avè w, se faya. Raple nou nan ki mwa ou te rantre nan relijyon masisi a? Ah, m pa sonje. Christophe Colomb, se ou ki te dekouvri Ayiti, rekouvri l ankò. Ak konbyen moun ou te fè l nan jou sa? Gen anpil. Koze k gen isi? Èske se vre Tony Mix se youn nan DJ ki pi lèd nan mond lan? Anpil anpil. Rèd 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 mèt la. Kòm Mechans-T te di m ou gen gwo zago, èske se vre? Wi. Koze k gen isi? Gen yon bèl dam ki gen bèl fòm, m kwè manzè rele Natacha, ti dam ki te a Ti Djo Zeni an. M aprann ke manzè te avèk ou. Kisa ki te rann relasyon an pa t dire? Kominikasyon. Dezyèmman, finansman. pran la? Èske Tony Mix pa gen andirans? Non. Nan mawozo! Èske ou renmen santi bon anpil? Non. Bagay sa poko fini vre Letènèl vre. Kisa Didolph reprezante nan lavi w? Ah misye jwe yon gwo wòl wi. Moun yo pa bon Letènèl. Si w pat DJ, kisa w te ka ye ankò? Masisi. Ah ou pa ta believe that. Poukisa ou renmen masisi nan nivo sa a? M te di sa deja, se youn nan bagay ke m te pwomèt tèt mwen. Men misye pale pawòl la. Si m gen 5, mwen plis li pa 2, mwen retire 5 ladan l ankò, konbyen k ap rete? Sa se yon gwo kesyon ou poze la wi. Ban m pran san m pou m elabore. M wè w mal pou reponn. 20. Kokorat! Mwen aprann ke ou gen lajan, ou gen swag, ou vwayaje nan peyi ou vle. Èske se vre? Rimè. Kòm ou konnen deja, lè yo di plip plip avèk plihe se 2 bagay diferan. Plip plip se lè ou kraze fanm nan deja. E plihe se lè ou rate l. Se pou rezon sa nou pral site kèk non moun pou ou, pou fè n konnen èske ou kraze l deja oubyen èske ou rate l. Blondedy Ferdinand. Plihe. Mwen swete ke ou la. Florence. Plihe. Non, jamè. Mendel Tou Limen. Pli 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 plihe. Mezanmi men gwosè devan mari mwen. Tati Vovo. Plihe. Nou pa yon mèd! Madan Jak. Pli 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 plihe. Ay moso merilan a figi w sou konn moso rad chifonnen salòp ap repase. Rutshelle. Plihe. Non. Aurélie. Pli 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 plihe. Ou kochon bouyi nan trip. M twouve w byen penmèt ou. Jeff Oka. Pli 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 plihe. Alèz! Wè de kaka. Kisa w panse de ti jèn k ap kenbe zam pou kidnape moun yo? So se peyi a ki rann yo fè sa. So m panse ke premye bagay pou yo fè la, pou mwen, depi ke tout moun p ap fonksyone, li kreye yon fristrasyon. Se sa k fè yon moun ki bò kote w k ap fonksyone avè w, fòk ou pèmèt li byen viv. Paske w ap fonksyone, moun nan p ap fonksyone, m garanti w, fristrasyon nòmal, nenpòt bagay ka rive w. So sa pou yo fè an premye, se rann tout moun gon vi nòmal. Ke tout moun ka fonksyone, yo ka manje. On pati ap byen manje, on pati pa ka manje. Pwoblèm nan ap la chak jou. Martelly avèk Ariel Henry. Lè w te piti, kay kiyès ou te konn al dèyè manje plis? Michel Martelly monchè. Ok ti chen. Si w gen obligasyon pou w bo 3 atis sou bouch, kiyès yo t ap ye? E m t ap chwazi 3 atis, m t ap chwazi Wendyy, m t ap chwazi Fantom. Ou wè sa m t ap di w la? Ou wè ti bonnonm nan soti pou lavi li nou vwè. Konbyen bagay ou manyen deja ki pa pou ou? E gen anpil. Kèt! Kòm nou konnen deja, Jimmy Danger lèd anpil. Men, èske Tony Mix pi lèd pase Jimmy Danger? Non. N ap di w koulangyèt manman w. Si pwoblèm peyi a ap ravaje yon ti jèn ann Ayiti, ki konsèy ou t ap ba li? Ou vann tèt ou. Myann! Si m ta di fanatik yo, abòne epi like. E ou menm, kisa w t ap di yo? Mande nou lè nou lage, pataje. A se yonn. Pataje, kòmande. Ou mèt kaka. Non ou mèt kaka wi. N ap di w mèsi, si toutfwa ou ka rive la, se paske ou gade videyo a nèt. Alò, pa bliye kite yon kòmantè pou di nou ke ki atis oubyen ki DJ, ki komedyen ke ou ta vle nan show a avèk nou. Kèlkeswa sa l ye a, n ap fè l pou ou paske se pou ou n ap travay. N ap kwaze yon lòt fwa ankò. Tchaw!